Bonsoir tout fanatik nou yo, tout frè nou yo, tout sè nou yo. Jodi a nou vin fè yon nouvo, nou vin avèk yon nouvo videyo pou. Nouvo videyo ke nou pote pou ou an se kòman ou kapab fè 4000 è pli rapid. Nou konnen 4000 è lan li ankò vrèman difisil, men avèk an fason ke nou itilize an nap rand li pli fasil pou ou. Kisa ke nou pote pou ou jodi a, nouvo videyo sa? Kòman w kapab fè 4000 è pli rapid e l ap rapid pou ou vre nan jan w fè l lan. Kisa w pral bezwen fè pou w kapab gen 4000 è sa pli rapid? W ap bezwen yon kont playlist. Nan kont playlist sa ke w ap bezwen an, kisa w pral bezwen gen ladan kont playlist lan? Ou pral bezwen genyen tout videyo yo nèt sou kont playlist sa. Imedyatman ke w fin gen videyo yo sou tout kont playlist sa, l ap ankò an ti jan fasil pou kapab genyen 4000 è lan. Avan tou n ap mande w abòne avèk chanèl nou an. Like videyo nou yo. Pataje videyo nou yo epi kòmante yo. Konsa tou w ap kapab jwenn plis enfòmasyon de videyo nou yo. Ok. Pou nou kapab kòmanse ansanm avèk ou yo, ou pral gade. Men telefòn sa ki nan men m lan la. Wè l? W ap gade telefòn sa ki nan men m nan la, ou pwale sou YouTube lan. Ou wè l make YouTube lan, m klike sou YouTube lan. Imedyatman ke m fin klike sou YouTube lan, li ban m premyè lèt non m anlè a. Ou wè l? Premyè lèt non an anlè an. M parèt, m klike sou li. Imedyatman ke m fin klike sou li, li moute. Imedyatman l moute, kounye a m prale nan votre chaîne. M peze votre chaîne nan. M fin peze votre chaîne, lè m fin peze votre chaîne nan, m ap kontwole. M ap gade. M wè tout videyo m yo moute la nèt. M ap rale yo. Tout nèt moute la nèt. M pa gen videyo ki pa moute. Tout videyo m yo moute. Pandansetan ke tout videyo m yo moute, kisa m pral fè pou m kapab kreye kont playlist lan? W ap gade byen w ap wè. Nan videyo m nan genyen 3 ti pwen bò videyo an. Nan tèt kote w wè non kantite lè, kantite tan videyo m nan dire a w ap wè 3 ti pwen bò ba l la. M gade m wè 3 ti pwen an. Ok. Kisa m pral fè pou 3 ti pwen sa ki m wè ki bò kote l nan? M parèt m peze 3 ti pwen an. Well, lè m fin peze 3 ti pwen an, wè sa l ban mwen? Enregistrer dans une playlist à regarder plus tard. M pa bezwen l pou m gade plus tard. Enregistrer dans une playlist. Ya, sa se sa m bezwen. Aprè sa l ban m pataje. Kòm mwen p ap pataje l, se anrejistre m ap anrejistre dans une playlist. M ap peze enregistrer dans une playlist. Ok, lè m fin peze l, men sa l ban mwen. Li ban m enregistrer dans. Aprè sa l ban m nouveau playlist. Aprè sa l ban m à regarder plus tard, m pa vle, m pa vle sa. Aprè sa w wè Jean Reno moute. Sa se pa m nan ke m fin kreye a. Kounye a ou menm ki pral kreye pa w la, pa w la pral moute avèk non w. Nou pati. M prale sou ekriti ble lan ki se nouveau playlist. M peze l. Lè m fin peze l, li ban m titre. Ki tit m ap bay playlist pa m nan? Aprè sa w ap gad pi ba, ou wè pi ba make privé. M ap retire l sou privé, m pral mete l an piblik. Ok, m ap bay tit pa m nan. M ap rele l Pierre. Men, m ekri l Pierre. Lè m fin rele l Pierre, kounye a kisa m pral fè pou li? Mwen pral retire l sou privé pou m kapab voye l piblik. Ti pwen sa w ap gade a, ti pwen an, m peze ti pwen an. Imedyatman m fin peze ti pwen an, wè sa k moute? Privé. M ap retire l sou privé. Wè l? M ap retire l sou privé an. Ou wè kòman l moute la? Li make piblik. Li make non di repètwa epi l make privé. M ap retire l sou tout sa m ap retire l yo m ap mete sou piblik lan. M peze piblik lan. Wè l? M peze piblik lan, li make piblik. Sa vle di tout moun ki antre sou YouTube y ap kapab gen aksè pou yo kapab wè l. Ok, depi l fin peze plaj mwen an, paj mwen an, l moute sou paj mwen an, l al nan playlist lan, l ap kapab jwenn li moute paske li piblikman. Imedyatman kounye a la, m pral anrejistre l. Premyèman, men Pierre lan, m mete l piblik. M ale sou ekriti ble ki make kreye an. M peze l. Playlist mwen gentan kòmanse kreye avèk premyè videyo an. Kounye a, m pral mete, m pral mete rès yo sou playlist. Imedyatman w fin kreye l, w ap wè yo ba w yon ti ekriti anba k ap di w playlist kreye. Ok, m fin pran premyè videyo an, m pral pran dezyèm nan. M ale nan menm 3 ti pwen an ankò. Enregistrer dans une playlist, m anrejistre l. Kòm mwen te gentan ekri pa m nan ki te Pierre lan, nou wè kòman l moute? M te gentan gen pa m nan ki se Pierre. Kounye a m klike sou ti ekriti an. Wè l? Imedyatman m fin klike sou ti ekriti an, m pral, Pierre lan, m pral klike sou ti V an pou m kapab anrejistre l. M klike sou ti V an, li anrejistre. Kounye a m prale pou twazyèm videyo an, m mete sou menm ti pwen an ankò, m ale enregistrer dans un playlist, m ale klike sou menm Pierre la ankò, aprè sa m peze ti V an. Sa se pou twazyèm videyo an. Katriyèm videyo an, m ale sou menm 3 ti pwen an ankò. Wè l? Wè l? Men sa l ban mwen, enregistrer dans une playlist, gade plus tard, m pa bezwen gade l pou pli ta, m ap gade l pou toutan. M ap anrejistre l dans une playlist. Ok. Li make e nan Pierre m te bezwen. M ale nan Pierre lan, m klike sou li. Aprè sa m peze ti V an, mwen ok l. W ap fè w ap fè l konsa pou tout videyo yo nèt. Imedyatman ke w fin fè l konsa pou tout videyo yo nèt, kounye a kont playlist ou li ankò kreye. Imedyatman l fin kreye kounye a, m ap rale tout videyo m yo desann nèt. M pa bezwen retounen back ankò sou m al nan YouTube ankò. M ale nan playlist la m wè anlè a. M klike sou li, epi playlist lan moute. Nou wè l? Pierre. Nou wè kote Pierre lan moute an. Mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, men kòman l moute. Kounye a, m pral klike sou yon premyè videyo pou m kòmanse li. Mwen klike sou premyè videyo an. Gade bonba a. Nou wè l bonba a? N ap wè kote bonba a make Pierre lan, m gen 4 videyo sou li. M ap klike sou li. W ap gade w ap wè 2 ti bagay ki moute. Yon kwa, m pa bezwen, pa peze kwa. W ap wè yon ti flèch moute, yon ti flèch desann youn anba lòt. M ap klike sou li pou m voye l ble. Imedyatman ke m klike sou li, m voye l ble, tout videyo m yo ap moute youn aprè lòt. Imedyatman l kòmanse nan 1, 2, 3, 4, rive nan dizyèm videyo ke m genyen, kounye a l ap retounen a zewo ankò. Si m gen 20 videyo, l ap rive nan 20 videyo ke m genyen yo, aprè sa l ap retounen a 1 ankò. Mwen swete mezanmi nou kapab eseye konprann sa tout sa nou di yo la, si w fè li, w ap kapab jwenn 4000 è lan on ti jan pli rapid, pli fasil. N ap mande w mezanmi, abòne ansanm avèk chanèl lan, like li, pataje l epi like li epi pataje l, konsa tou videyo nou yo w ap kapab jwenn yo e w ap kapab ale pli rapid avèk chèn ou an. N ap mande w rete branche pou yon nouvèl videyo ke n ap pote pou ou nan yon ti tan ki pa two long. Nou wè kòman kont playlist lan kreye, ti flèch man ou wè kòman li ye, li ble, l ap li l 1, 2, de 0 a kantite rive an, aprè pou l retounen nan 0 ankò. Se konsa nou kanpe la mezanmi. Abòne, like, pataje.